Lapolis la mennen yon operasyon mèkredi 28 me 2025 la nan Pènye, zòn ki twouve l nan komin Petyonvil, nan objektif pou demantle gang kraze baryè Vitelòm Inosan ap dirije. Avèk anpil taktik polisye ap rapousuiv ofansiv yo ki gen pou misyon netralize chèf gang Vitelòm ak tout akolit li yo epi repran kontwòl zòn li te okipe yo. Pami inite espesyalize ki angaje nan operasyon sa a, te gen Brigad Rechèch ak Entèvansyon, bri, Brigad Entèvansyon Motorize, bim, Inite Tanporè Anti-Gang, ITAG, Anplis, seksyon anjen lou ak inite dwòn lapolis la. Fòs lòd yo te met pye yo atè malgre anpil gwo risk. Yo afwonte obstak ki t ap eseye bloke pwogresyon misyon an. Nan mitan operasyon an, lapolis kontinye ap avanse sou wout labou, ravin, pyèj tout kalte. Youn nan anjen lou PNH la te vin kole fon nan labou, yon sitiyasyon ki te ralanti operasyon an. Yon perimèt sekirite te etabli pandan lòt polisye yo t ap fè gwo mannèv pou wete anjen an. Pèl, pikwa, chenn, se kèk pami materyèl ke polisye yo te itilize avèk pasyans, solidarite, fòs patriyotik ak volonte pou rive dekole anjen an e kontinye operasyon an. Nan kad operasyon an, lapolis te rive antre nan plizyè espas kote bandi Vitelòm ak akolit li yo te okipe. Mete sou sa, fòs lòd yo ouvri aksè plizyè wout, fouye kay epi reprann divès pozisyon estratejik. Lapolis te eseye konfiske yon anjen lou malfra yo te konn itilize, men li te vrèman difisil pou te transpòte. Fas a kontrent sa a, ajan lòd yo pa t gen lòt posiblite ke detwi anjen sa a sou plas. N ap fè remake, malgre fènwa ak divès lòt kalite difikilte, polisye kontinye operasyon an. PNH, le bouclier de la population haïtienne.